Jodi a, fò nou poze pwoblèm nan jan l ye an. E fò n sispann ipokrizi tou ki gen anndan sektè an. Fòk nou sispann ipokrizi ki anndan sektè an. Depi bagay la pa nan avantaj nou, nou denigre l, nou kraze l, nou pilonnen l, nou fè moun wè ke li pa bon. Men depi l nan avantaj nou, nou pran l san pale, e pa gen moun k ap konnen. L pa ka konsa, guys. N ap fè yon sektè, donk jodi an la, fòk nou wè nesesite k genyen pou nou mete tèt nou plis anndan sektè an e pou n kòmanse poze vrè pwoblèm, vrè pwoblèm yo paske yon bagay ke m di, jodi an, moun ki gen lè kouri kite sektè an pi entèlijan pase nou, oubyen pase anpil nan nou, m pral di n poukisa. Yon moun ki kite sektè lan, paske li pa jwenn ankadreman oubyen sipò. Ou pral kritike l, di li pa vin pou rete, donk se lajan ki ke l wè li pral fè disdat men ou menm si w rete, ou wè pwoblèm yo, ou pa vle poze pwoblèm yo pou n jwenn solisyon, ou pa vle enplike w davantaj kòm aktè pou n jwenn de pis de solisyon, pito w te ale wi. Ou pa konprann anyen. Pito w te ale. Paske lè w la se sou blòf ke w ye wi. Se sou blòf ke w ye wi. Paske ou la men ou pa la vre. Èske n konprann? Ou la ou pa la vre. Donk moun ki ale yo, donk ouvèteman yo menm yo di yo pa nan bagay payas. Ou konprann? Donk se swa yo la oubyen yo pa la, donk yo ale. Men ou menm si w rete la, epi se dèyè moun w ap kache, ou konprann, pou w ap montre ke w ap goumen, pito w pa t la. Se sou blòf ou ye. Se yon moun an mwens ke w ye anndan sektè a. Si w se aktè anndan sektè sa, ou wè pwoblèm yo, w ap di w viktim de pwoblèm yo, w ap di ke ou viktim de anpil gwo moun anndan sektè sa. W ap plenyen chak jou de pwoblèm ki gen anndan sektè sa. W ap plenyen chak jou di yo bòykote w toutan. Epi ou pè pale, ou pè poze pwoblèm yo, se yon moun an mwens ke w ye. Pito w pa te la. E moun ki pa la yo, donk, fè pren pase w paske yo menm, yo di yo p ap fè bagay lan avèk de kè. Yo p ap fè l avèk ipokrizi yo menm. Se swa yo la oubyen yo pa la. Yo wè yo pa ka jere sa oubyen solisyone sa, donk yo pati, yo kite sa. Men ou menm ki la a, sa w ap fè? Donk m te di yon zanmi m sa. M te di yon zanmi m sa, m di men jodi an la a, gen anpil moun anndan sektè a, donk se moun an mwens yo ye. Paske yo pa itil anyen anndan sektè a. Kritike sèlman. Paske gen anpil moun jodi an ki gen diskou sa, di w ke monchè bagay yo, jan m wè yo a, yo p ap chanje non. Men, kisa w ap fè ou menm anndan sektè a? An sa vle di ke ou aksepte rete anndan yon sektè kote ke bagay yo p ap chanje, ou toujou ap plenyen, ou toujou ap, ou konprann, toujou ap plenyen di bagay yo pa bon. Donk pito w pa la. Mwen menm jodi an, ban m di nou yon bagay gaz. Se youn nan rezon k fè ke mwen entèpele, m fè apèl a moun jenerasyon m nan sitou. M di yo fòk yo enplike yo davantaj. Paske se sèl espwa sa ke n genyen tou. Paske youn nan bagay ki frape nou anpil anndan sektè sa, se kestyon oubyen pwoblèm lajan an. Depi ou pale kretyen an de lajan, li di w se vann w ap vann levanjil la. Men, pe enpòt se levanjil w ap preche, pe enpòt se evanjelize w ap evanjelize, ou pa ka, ou, fòk ou gen kòb pou evanjelize wi. Nenpòt pa le, la e l apostwòf fason an, fò w gen kòb pou evanjelize wi. Fò w gen kòb pou preche levanjil la. An tankou yon fòmasyon mizikal tankou Pwomosyon, ki di li rantre nan yon demach devanjelizasyon, kòman l ap fè fè l? Si ke l pa gen kòb, kòman l ap fè fè l? Donk, jodi an, fò nou wè nesesite e kanpe diskou depi moun pale de kesyon lajan, donk li pa kretyen an. Chak moun anndan sektè sa ap jere ti bagay pa yo. Kan yo fin jwenn li, wè yo pe la. Yo pe la, yo pa pale menm. Mwen menm, lè m ap pale de sa yo, se paske m pa vle galaksi evanjelik nan vil Okap kraze apre 2, 3, 4, 5 an. Se paske m pa vle Onksyon Mizik, LOG, nan Miami. Japs de Sion, Krizopriz, Decherubin Music donk pa kraze ki fè ke m gen diskou sa paske pou yon gwoup kenbe jodi an guys li bezwen kòb. Kretyen yo anndan sektè sa tout sa pou ba yo fòk ou ba yo li gratis. Nou konn pou ki rezon? Se paske yo pa janm di nou pou n fonksyone byen fòk nou travay. Kretyen ap fè tout jounen, ap fè tout semèn nan, tout mwa ap priye, pa janm panse ke pou l manje se travay pou l travay. Nan tèt li, pou l manje se priye pou l priye, paske Bondye pral voye yon moun sou wout li. Se levanjil sa ke jodi an yo bay nou. E mwen m di jenerasyon pa m nan, ann genyen yon lòt diskou paske si nou antre nan menm diskou sa, nan menm demach sa, m pap bann manti guys, kafe n koule a ma. Li pap bay rezilta paske genyen pli de 2 deseni nou genyen menm diskou lan nou wè l pa mache. Nou wè l pa mache. Èske nou konprann? Nou wè l pa mache. Èske nou konprann sa m di nou an? Donk, jodi an, fòk nou wè nesesite pou n di, a, nou konnen yon bagay, jan sa ye la a, paske youn nan bagay ke m di, fòk moun k ap fè mizik yo fè mizik pwofesyonèl. Kòman w ka fè konprann yon foutbolè viv de foutbòl? Epi, yon artiste kretyen oubyen yon fòmasyon mizikal ki anndan sektè an donk pa ka viv de la mizik. Ou pral di m levanjil la pa pou vann, pa gen moun k ap vann levanjil la. Men kòman ou pral ka fè jisteman ap ekri, ap konpoze mizik si lespri w pa anpè paske pou lespri w anpè fòk ou gen kòb nan men, fòk ou pa, ou konprann, ap panse kote ou pral jwenn kòb pou peye kay ou pou manje. Paske lè w ap ekri, pou w ekri, pou w enspire, ou bezwen tan. Se sa k fè ke anndan sektè a, donk, nou wè gen de moun ki rabi, ki pa ka ban nou de bon, de bon, de bon pwodui. Rezon an senp, nou pa kreye tan. Kòman w ka fè konprann yon atis oubyen yon fòmasyon mizikal, tout moun anndan fòmasyon mizikal la ap travay 8 è, 8 èdtan, 12 èdtan, 10 èdtan? Ki randman w pral ka bay la? Ou p ap ka fè mizik pwofesyonèl paske ou pa gen tan pou sa w ap fè a. Èske n konprann sa m ap di nou an? Ou pa gen tan pou sa w ap fè an. E m pap bann manti guys. Maten an m fè yon tweet, m di ke pou ki rezon lòt sosyete yo, pou ki rezon kretyen nan lòt sosyete yo, artiste kretyen, gwoup kretyen yo nan lòt sosyete yo, yo viv de la mizik epi Ayisyen, kretyen ayisyen yo pa ka viv de la mizik. Paske gen de peyi an Afrik, Nijerya, ou konprann, Gwadloup. Donk gen gwoup ki viv de la mizik. Gen gwoup kretyen, gen artiste kretyen ki viv de la mizik. Èske moun sa yo, se pa levanjil ke y ap fè? Oubyen nou menm nou gen yon lòt levanjil? Ede m konprann sa. Ede m konprann Ede m konprann sa paske mwen m pèdi. Nou fè m pi nwa ke jan m ye an mwen menm. Yo p ap fè levanjil? Ebenezer D'Haiti ki pa la ankò oubyen k fon kanpe paske nou pa gen enfòmasyon de yo. M byen si yo kraze. Alabanza de Port-au-Prince. Apocalypse 2000 de Maestro Anderson Camo. Kote yo? Se levanjil yo pa t ap fè? Se levanjil yo pa t ap preche? Se kretyen yo pa t kretyen k fè ke yo pa la ankò oubyen se paske nou pa t janm poze vrè pwoblèm yo anndan sektè an? Gen moun ki p ap renmen m paske yo ta toujou renmen pou yo wè m gen menm diskou lan. M pa ka fè n plezi sa mwen menm. Plèzi sa m pa ka fè nou li. Pandan ke m konnen m ap endwi moun an erè, epi m ap fè de twa grenn moun plezi. M pa kapab. Se youn nan rezon ki fè ke m di platfòm Wikishow an n ap fè efò pou n rete endepandan. Olye ke ou di w ap ban nou kòb, pito w ban nou pwodwi w pou nou vann pou ou pito, pou nou rete endepandan, pou bouch nou pa ka fè, pou bouch nou pa fèmen. Pou lè n ap pale, pou nou alèz pou n pale. Èske w konprann sa m di an? M salye Wendy Romain ki konekte. Mwen salye Enock Sevigne ki konekte. M salye Lamy German, genyen Shekina Léger, genyen Simpson Pierre depi Etazini ki konekte. Donk, mezanmi pataje live la. Donk, fè live nou rive a 30, 50 aswè a, ok? Donk, lè nou fas a tout pwoblèm sa yo, gaz, nou menm kòm aktè, se pa la pou la, non. Men fòk nou la pou n ap poze pwoblèm yo, wi. Se pa plenyen pou n ap plenyen anndan sektè an. Jodi an m wè anpil aktè, anpil animatè, anpil atis, anpil fòmasyon mizikal, y ap plenyen. Monchè pwoblèm yo anpil, monchè m poko wè chanjman an, men hey! Se la w ye! Se anndan sektè an w ye. Fò n leve nivo an guys. Fò n leve nivo an. N ap fè lòt sektè yo ri nou pou anyen. N ap di lòt sektè sekilye an donk se bagay monden k ap pa gen pwoblèm non. Men yo pi byen òganize pase nou lontan deja wi. Yo menm yo jere yo trè byen wi anndan sektè sa. Paske ke lon vèy sa w vle di de yo jodi an la, genyen anpil fanmi se de fòmasyon mizikal, se de òkès sa yo yo viv wi. Ou ka toujou di tout sa w vle de Septentrional, de Tropicana d'Haïti, men yo genyen anpil fanmi sou kont yo wi. Paske yo menm yo se enstitisyon ke yo genyen. Ou ka di sa w vle de yo, men yo menm se enstitisyon ke yo genyen. E si nou pa kòmanse poze vrè pwoblèm yo depi kounye an la, si pa gen de animatè, de moun ki gen mikwo nan bouch yo pou ki poze vrè pwoblèm yo, pafwa menm lè w ap pase mizik lan gen moun k ap gade w, ou a 20, 50, 200 moun, ou oblije desann tout bagay pou pale pou moun tande w anndan sektè sa, donk ou p ap fè anyen non. Èske w konprann sa m di an? Paske pwoblèm yo, yo anpil. E pou n kòmanse jwenn solisyon, donk se poze pou n poze pwoblèm yo. Donk nan dyalòg, nan echanj pou n gade sa n ka fè. Donk jodi an bagay yo anpil. E si nou pa chanje fizi nou depol, m pa bann manti guys, nou fè kòmanse pèdi moun anndan sektè sa a. Mwen menm jodi an m gon diskou, m pral tèmine. Jodi an m gon diskou, m di ke moun ki ale yo deja, l ap difisil pou nou fè yo vini paske ke nou poko gen sektè pou nou resevwa oubyen pou n ta fè yo vini. Paske pou sa ke yo ale an, donk m pa kwè nou aranje n deja pou nou ba yo li. Men, nou ka fè efò wi si nou vle, pou ke sila yo ki anndan sektè a donk yo santi yo byen. Yo pa gen lide oubyen panse yon jou pou yo kite sektè an. Fòk nou travay sou sa guys. Èske w konprann sa m di an? Fòk nou travay sou sa. Donk, ann sispann kounye an gade moun oubyen kenbe yon diskou moun ki ale, moun ki ale. Moun ki ale yo, yo ale deja. Men kounye a, ann gade kisa n ka fè pou sila yo ki la a, pou nou pa kontinye ap pèdi yo. Pou Tropicana pa kontinye ap pran yo nan men nou. Pou Septen pa kontinye ap pran yo nan men nou. Pou lòt fòmasyon mizikal djaz pa pran yo nan men nou. An jodi an la nan 2022, pou yon aktivite ap fèt an Ayiti, 500 goud pou kretyen ap plenyen di kòb la twò wo. Ann serye. Pandan ke lòt sektè lan, menm lè aktivite ap fèt an Ayiti ankò, li fèt pou 1000 goud oubyen plis menm. Ann serye guys. Nou gon, tande, se pa pwoblèm kòb nou gen non men nou gen pwoblèm moun anndan sektè an. Nou gen pwoblèm moun ki gen vizyon anndan sektè an. Nou gen pwoblèm donk lè mwen avèk ou, depi m wè bagay la bon pou mwen sèlman, m pa bezwen konnen anyen de ou menm. Èske nou konprann sa m di an? Gen moun ki p ap janm poze pwoblèm nan. Nou konn poukisa? Rezon an senp. Se paske menm lè yo nan gwoup, y ap toujou tann yon viza tonbe. Kon viza a tonbe, gwoup la tou kraze men yo rasire yo ke yo pati. Lè sa ou fake. Lè sa moun ki kite sektè a pi orijinal pase w e Bondye konprann moun sa pase w. Ou pap dakò avè m, men m ap redi w sa ankò, lè sa ou fake. Moun ki kite sektè a pi orijinal pase w. Paske, pandan w ap fè moun kwè ke byen materyèl pa enpòtan, ou menm ou dèyè l. Nou pap dakò avè m non guys. Donk m ap kanpe pou aswè a paske nou tèlman gen bagay pou n ta va di. Donk n ap kanpe la. Men, anpil moun ap fè moun sa anndan sektè an. Pandan y ap fè w pa kwè nan byen materyèl, yo menm y ap aranje kondisyon de vi yo. Ok? Donk y ap aranje kondisyon de vi yo. Li pa ka konsa, guys. Fò n leve nivo an. Donk,